pou kou, Bondye ri. Apre sa, n ap di w wè jodi a se jedi 25 me 2023, se bilten an ki antre lakay w. Nan mikwo a, se zanmi w an Galdy Emmanuel. Gwo deblozay katouch an pete jounen 25 me 2023 a nan dwàn nan Wanament lan, aprè yon desizyon ki pran pou chofè moto 3 wou ki fè trajè Dayabonn, Wanament yo peye yon frè ke chofè yo pa dakò. Nan deblozay sa, chèf sekirite dwàn nan sòti blese, selon enfo nou rive jwenn. Popilasyon mouri ekri non li nan Bwa Kale a, jounen jedi 25 me 2023 a, selon enfo nou rive jwenn, yo touye 2 jèn gason ke yo fè konnen ki tap bay pwoblèm kèk tan nan zòn nan. Plizyè dizèn moun nan zòn Fò Jak pran lari jounen 24 me 2023 pou manifeste e chèche bandi. Pifò nan manifestan yo te gen manchèt nan men yo ak pankat ki gen revandikasyon yo. Nan manif sila, nou te remake nèg arab la. Moun yo fè konnen yo pap kouri pou bandi. Fò Jak pap kanpe! Nèg arab la pile sòl la! Nèg arab la pile sòl la! Fò Jak nan batay! Nou pap bay legen, jodi a se 24 me, nou di se bwa kale! Arab la nan batay! Vòlè kase lokal la nouvo biwo pakè Pòtoprens lan nan lanwit mèkredi 24 me 2023. Selon enfo nou rive jwenn nan, vòlè yo ale ak plizyè dosye enpòtan. Bandi Vitelòm yo touye pou pi piti yon dizèn nan moun nan katriyèm seksyon Bèlvi Lamontay ki chita kò li nan komin Petyonvil. Selon enfo nou rive jwenn nan, krim sa fèt ant madi 23 e mèkredi 24 me 2023. Dosye pi zam ki te rantre nan peyi a nan non Legliz Episkopal Dayiti nan wout pou pran lòt direksyon. Responsab operasyon Legliz Episkopal la ke lapolis ap chèche kou chen fou nan tout kwen nan peyi a, fè konnen kagezon zam yo se pou Dieudonné Dey, Johnny Docteur ak Remy Ledor. Mwen mete yon bout nan bilten an pou jounen an, pa bliye al abòne ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. On moun ki ta vle sipòte ekip Echo Jounal la, ou ka rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal.